Bezwen, m mande l nimewo l, li pa ban mwen, m bezwen pou rann mwen sèvis pou ka ban m nimewo l. Misye chita anba. Epi, depi w rive sou li, w ap wè l gen yon mayo manch long nwa, yon bichou sou li ki gen yon mayo arèl pase epi pantalon nwa. Ban m di w pawòl. Wè si yon lòt moun m pa t ap fè l non, e paske w zanmi m trè lontan ki fè m fè l pou ou. Tande? Zanmi w pa sipoze metrize yon moun, e paske w zanmi m ki fè m ap fè l. Kòm ou santi w gen laj pou w renmen, e kesyon pou ta aprann poze m pou mande m kot papa w avan pou ta pale m pawòl renmen, blag bès. Ou wè manman, ou pa ta vle m avè l, e tou dayè tou m ap sove m pral lakay li. W ap sove w pral lakay li? Enben rekonpans lan pa lwen cheri. Si w bezwen nimewo telefòn mwen, w ap vire. Pou m wè si m gen, si m ka pran nan gwoup lan. Ok, men m fon ti je pou ou. E je m ou bezwen pete? M ap kòmanse esplike w li kounya. Sa k fè w pa gen papa? Menm jan mwen m ap pale w jounen jodi a, grann ou te konn pale m, li te di m konsa, li pa vle nèg sa pou mwen, mwen m te fè, m te wè se sa. Kòm yo di w sa w plante se li w rekòlte. M te leve m ta jwenn li enben, li fin ansent mwen, lage m nan kay pou kont mwen, kite m. Epi tou, l ale, l ale mwen m pa janm tande nouvèl li pou jis mwen fè w jounen jodi a gad wotè w ye, se mwen menm k ap pase mizè avè w. Konbyen moun ou wè k ap pase? Ou pa wè tèlman m gen depi menm gason m pa pran ankò? Alo. Wi, jan m te di w lan, demen si Dye vle m ap voye kòb lan pou ou. Wi. E, eskize wi, m ap rele w talè. Wi, mwen di w sa deja, m te di w sa. Bonswa. Oh, poukisa? Bonswa sa, poukisa l ye? Men kot sa m di pou ap rache m fò ta de moun k ap travay kay madanm ki prese koupe zong yo nan manje po poul boukannen an. Li pa posib pou m ap pale avè w pou w ap rache m tan konsa. Non. Ou bèl moun ou ye. Ou s on moun ki fòme, ou ta dwe fòme. Sa ka rive fòmasyon w resevwa yon fòmasyon negatif li ye. Wawad! Wawad! Gade dife anba chodyè a. Kote Wawad fè la? Met dife nan chodyè e anba chodyè a lè fini l vire l sòti. Kote l al la menm? Kote l fè la? Yon chodyè gentan toufe. Kot Wawad ale la mezanmi? Gade fatra devan pòt sa a. Li sòti. Chodyè l sou dife sou fatra. Kounya la m al pran bale pou m bale pase tifi sa tèlman salòp e pran manje met sou dife san bale. Kite fatra devan pòt la gade kijan yon timoun ye. Ou mèt ap rele apre timoun nan pa janm ka tande mezanmi. Gwòsè timoun sa. Bon lè l lakay li menm kòman l ap jere vi l? Lè yo mennen l retounen tou. Lè mwen m moutre l sa pou l fè. Lè yo mennen l retounen mwen menm pran m p ap pran l la li menm ki konn kote l prale. Pa sa mwen menm yo ta voye l retounen mwen m pap wont avè l pase m pale l twòp si e te mwen menm ki te genyen l konsa ok men m pale timoun nan gwòsè ti demwazèl sa mezanmi fatra chodyè veso gaye atè. Ou s on moun ki fòme, kòm, sa ka rive fòmasyon ou resevwa yon fòmasyon ki negatif li ye. M pa wè rezon pou m t ap pale avè w pou w ap rache m konsa. Petèt sa m ap di w la ap bon pou ou. Gad figi mesye a kou wè figi chen k ap souse zo kay vwazinaj. Oh my God! Pa janm di m sa ankò tande. Mesye. Non, Madame, e nan enterè mwen te ye. Kote nou la menm? Kounya nan dèyè ti vagabon nan wi l ale nan dèyè jèn moun nan. Mwen m p ap di l anyen. Lè l p ap fè travay, lè nèg li a vini avè l, li ap pou mennen l retounen, m ap di m pa t konn bagay konsa papa pase mwen m moutre l tout sa pou l ta fè. Li pa fè yo, e li k konn. Gaye tout bagay atè. Papa o! Oh, Dyak la. A ban, ki jan pa ye non? Kòman w ye dja? A ban, m sot nan lakay la, m sot chèche ti bwa pou m fè kizin. M byen kontan wi pase lapli ap plede tonbe. Pou m fè kizin nan. Fòk nou fè kizin pase manje n ap fè nan lari a la nou mennen. Tifi sa pati la, ou pa kontre avè l nan lari a? Non, fwa sa gen kèk, kiyès? Ki moun? Wawad wi. Manman Chanko, ki kote? Li konn mache avèk mwen? Non, m mande w si pandan w ap sòti ou pa kontre avè l, men chodyè met sou dife a m pa fè yon ti dòmi anndan. M pa kontre avèk li, m pa kontre avèk li. Lè m sòti la, li kite tout bagay gaye atè, fatra, men tout bagay yo atè a la. Jan de moun sa yo m pa kontre avèk li. Sa di ke lòtrejou m vin la m travay, m pa manje. M gen mwa. Ey, kite m di w yon pawòl. Jounen jodi a m ap pale avè w, ou pa konn ki nouvèl m pot pou ou, men m kwè ke yon jou w ap regrèt. Enfiniman wap regrèt sa ou fè a. Tankou janm wè w ye la m pa bezwen regrèt si e pou ou menm. Bondye padone w. Ah. Kèt, ou wè sa m pa renmen nan lavi ayisyèn? Yo toujou prè pou minimize moun. Bous li tonbe, m pran l pou li. Ke m gade sa k ladan. Gade paspò. Oh oh! Kòb ameriken tou. M bon nèt. M bon nèt. Ti eklere sa, ti frekan sa l vann mwen an, m ka achte l nan men l. M panse nou ka fè nou ka fè yon ti tan la pou nou pou nou pale sa w panse? Wi. Bon, e ou konnen ou te vrèman, m te vrèman ap panse avè w si nou pa t jwenn okazyon pou nou te vin nan moman sa la, m bon, anfèt m t ap dekouraje paske m te vrèman ap panse avè w la, di m non. Kòman jounen an te ye pou ou? Ah jounen an te trè byen wi e ou menm? Bon, pandan w bò kote m nan m santi m vrèman alèz men pandan jounen an m pa t absans ou te manke m m te santi m te vrèman mal alèz men m santi m byen akoz ou bò kote m nan. Apalan de sa, pale m, pale m paske ou toujou di manman w ap ba w pwoblèm èske granmoun nan toujou ap ba w pwoblèm di m non paske m ta renmen konnen plis. M gen mwa depi m ap travay la. M poko touche. Non pa gen pwoblèm. Lòt jou m pa manje. Gen manje Jack la gen manje. Semèn dènye m pa bwè. Bon kounye a jodi a fwa sa mwen gen manje. Gen manje Jack ou pa bezwen pè wap manje. Fwa sa mwen gen manje. Wap manje. Ti pitit la kite bagay yo gaye atè a la kounye a fòm ranmase yo an. E nan solèy li met sa la. Kounye a m fòm Non fwa sa mwen mwen gen manje fwa sa. Non wap manje gen manje. E jodi wap manje wap sere manje. Fwa sa gen manje. Gen manje. Wap manje wap sere manje pase gen manje jodi a Jack. Nan degaje w fè travay ou. Mwen sou dife a gen kichòy. Bagay yo pa ka menm jan tout tan Jack la. Lòt jou m travay, m pa manje, m pa bwè. Semèn dènyè ankò, fwa sa te pi mal. Men fwa sa, fwa sa m wè l gen grès sou li. Antouka m pa w, on kraze sou. Etan done Wawa t pati la, si l te la, M panse ke m pa tap jwenn, menm graten m pa tap jwenn. Kounye a la l pa la, devan m pou l prepare. Non w tap jwenn, ou pa wè gwòsè chodyè m met sou dife jodi a, e pou w ka jwenn manje pase chak jou pa ka menm jan. E manje nou pa fè, ou konnen bagay yo pa bon pou nou. E manje nou pa fè, men si nou te fè manje ou tap jwenn manje. Nou pa mechan tankou konsa pou nou pa ta ka kite manje pou yo. E manje nou pa fè, men jodi a nou met manje pou nou manje, epi pou nou sere rès pase chak jou bagay yo pa ka menm jan. Ah fwa sa m santi sa wi, m santi sa. Ah ok ok. Dakò pa gen pwoblèm babay. Oh! Gadon tenten menm pa wè bous mwen. Oh oh, anpi m swaf dlo kòb mwen ladann wi mezanmi. Ah ok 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 kote m te pase a e le mache chita e li te wè lè m pase a petèt e la bous la ka tonbe wi. Gadon zen hey paspò m tout bagay mwen nan bous la wi. Ban m retounen. Banm di w papi cheri, manman m ap banm pwoblèm vrèman vre, men pa gen anyen ki ka kraze relasyon nou, paske ou konnen son nèg li tèlman damou, e tou M pran anpil echèk pou ou e m pa gen anyen k ap fè m kite w. Dayè m konnen m renmen w pou lavi. M pa konnen ou menm si w renmen m a 100 pousan men m renmen w. Boo, ban m di w yon bagay. Ou wè renmen pa m nan, m pa konn kòman, ki ekspresyon m te ka itilize pou m pwouve w sa. E mwen m pa gen ni lò, m pa gen ni dyaman pou m ta ba ou. E menm si m ta gen lò, m ta gen dyaman, m pa kwè sa ap sifi pou m pwouve ke lan kalite lanmou pa m nan m gen anvè ou menm. Kòm etan done ou gentan di l deja, ou di ou pase anpil mizè pou mwen, e boo, ban m di w, m wè sa tou, ou pa, non sèlman ou di m sa, men m wè sa, m wè ou pase anpil mizè malgre difikilte ou jwenn kay paran w. Oh, ala mesye a pa rele m. Ban m retounen m al salye l. Bonswa jenòm. Oh, m ap di w bonswa ou pa reponn, poukisa? Piga e pou sa ki te pase talè a non. Kisa ki te pase? Pa t gen anyen ki te pase non. Non, ou konnen talè a m te pase la, m te mal, m te yon ti jan mal regade w. Non, ou te gade m byen. Ban m yon pye pou m ka pale ansanm avè w. Non, ou te gade m byen. Ou pa bezwen fache, yon sèvis m ap mande w silvouplè. Jiskaprezan m pa fache non. Hein? M ka di w sa m ap di w la? Si w ap pale, pale. Ok, ou konnen talè a lè m ap pase la pandan telefòn mwen sone, kounye a epi tou m pran m ap pran telefòn nan nan valiz la. Ah, telefòn an se la ki pou te ban m kalòt la. Non, e pa sa cheri, e pa sa, kòmsi m te gen yon bous nan valiz lan, li tonbe, m t ap mande w silvouplè si w te wè l pou mwen tonbe. Non, m pa t wè l. Talè a e chen m te ye, e chen ki t ap souse zo kay vwazinaj wi m te ye. Ah, ou konnen, e pa fòt mwen ki fè m. Mwen pa wè fò m ta goute. Enben. Monchè, lè m di la fò m ta goute. Si w ap goute, pran veso la pou goute. Ou panse move moun nou ye, nou pa Ah non, fò m ta goute. Oh, apa e paswa w ap pran? Non, non, chache yon asyèt pito. Non, non, sa vle di ou Pa gen asyèt nan sa? Enben, antre anndan pran yon asyèt. Pa gen, non, paswa non. Al pran yon asyèt anndan, ou ka pran louch la, men asyèt, paswa non. M ta pran pou ti frèt. Non, al pran yon asyèt anndan. Sa pa enpeche w pou nou jis ansanm. E m pwomèt ou boo, sa ka rive jounen jodi a m pa gen pou m fè kè w kontan jan m ta dwe fè kè w kontan. Jounen jodi a se sèl lanmou m ka ofri w men m garanti w yon lè konsa m ka vin yon m ka vin yon moun ki pou ede w ekonomikman men ou pa bezwen enkyete w malgre tout difikilte. Ou mèt jis kwè nan mwen e m pwomèt ou ke m pap janm kite w malgre tout jan sa ye. Ban m di w papi, pafwa lè m rete, m santi e bò kote w sèlman m ta ye, lè y ap joure m pa, m meprize tout sa manman m ap di, tout sa papa m ap di, ni tou fanmi m tou ap nye m tou bagay, a mwen se ou menm sèlman ki devan je m lè y ap pale, anfen. Boo, ou chonje denyè plezi nou te pran tou denyèman la? Lè w te vin vire a, m te santi m te mal alèz anpil, ou konprann? Paske w te fin gentan, ou te mete m 4 je apre sa w ale. Kòmsi ou konnen, e pa fòt mwen, e pa fòt mwen, m panse w ka konprann mwen, e pa fòt mwen ti cheri. Gade, m se yon òm moral. Wi. Mwen aji moralman. M itilize sizyèm sans lan, tout sans ki genyen pou m konprann. Men pou ki rezon ou te fè sa ou te fè a talè a? Ou pa konn kisa m t ap di w. Èske sa m t ap di w la e pa yon bagay ki t ap itil ou demen? Èske sa, èske se sa m ap di w la e pa yon bagay k ap rann ou optimis nan sosyete a? Hein? Kèt. Ou sanble a yon bon moun. Ou sanble a yon bon moun wi. Silvouplè, si w te jwenn li, ou ka fè m jwenn li, silvouplè. Poukisa valè moun k ap pase yo pa chwazi al mande l e mwen w ap mande li? Non, bon m di w, paske lè m t ap pase a, m pa t kwaze ni de ni twa moun nan wout la, e ou menm sèlman m te wè. E poutèt sa wi ki fè yo mande, aprè sa m pa t ap janm ka rete pou m vin mande w bagay konsa. M ap mande w pou w padone m silvouplè. Si w jwenn li pou Bondye gentan padone w. Jwenn bous la. Tanpri. E si w fè m jwenn li, ou p ap ou p ap pèdi sa. Kòman m p ap pèdi sa? Aprè pil kalòt la m p ap pèdi sa? Ann bliye sa cheri, ann pale sou afè bous la, li vrèman enpòtan pou mwen. M pa fout sitwayen tou? Gadon pèmèt. M pa sitwayen tou. Sa gen kichòy wi. Mete non papa. Mete. Mete pou djak la. Enben non, ou mèt fon ti chita, fon ti chita, talè m ap ba ou manje a. Fò m tann Wawad vini, fò m tann li vini avan. Talè, talè, talè n ap ba ou manje a. Ou mèt al fon ti chita. Talè lòtrejou, m pa t manje. Fwa sa sou dife pou m kòmanse manje. Lè fini ou pa ka bezwen gentan goute chodyè sou dife, ou pa mari kay la. E mari kay la ye, ou pa fè, ou pa konnen se yon moun k ap travay ou ye. E talè w ap tann mwen, talè m ap ba ou manje. Oh my God! M konnen m ap travay nan ba ou, men se ki dlo pou m ki pou m pa manje. Chita, talè m ap ba ou manje, ou pa bezwen prese pou al pran manje konsa. Konn ap chante w konn chante w konn chante w konn. Epi tou, m wè ou pa yon move moun non. Ou byen sanble a yon bon moun wi. Hein, si w fè m jwenn bous la, ou p ap pèdi sa. Se vye tete w nan ki pèmèt ou apresye m nan men pa apresye m ankò. Oh, merci beaucoup. Verifye si w gen bagay ki pèdi ladan. Ok, mèsi cheri. Men si m fè w kado 100 dola, l p ap bon pou ou? Non. Pran non. Ou mèt pran wi. Pa fè m wont cheri, ou mèt pran. Ah. E men. Ou pa renmen m? Ok, bon m te ka renmen w, m te ka renmen w ayè oubyen aprè aksyon an. Men jounen jodi a m pa renmen w e m p ap janm renmen w. Epi tou m pa prale san w pa pran 100 dola. Non, e pa 100 dola ki enterese m. Ebyen m ap fè w kado tèt mwen paske m renmen w, m vle ba w tèt mwen. M pa bezwen jan de moun konsa. Silvouplè pa imilye m tanpri cheri. Apre sa m te vin toumante dèske ou konnen depi absans ou pa alò ou absan de mwen menm m santi m gen anpil pwoblèm e bou m santi se bò kote m pou ta ye pou m ta toujou ap pase men sou ou konprann e pou m ba w aktivite a maten midi swa ou konprann. Oh anben e sa l ye papi e sa l ye men ou konnen tèlman prese la men ou konnen m poko lave asyèt m poko fè anyen lakay la. Men ou konnen yon ti vòlò m te fè pou m te vin rankontre ansanm avè w. Kisa n ap fè tande? Bon, m apresye sa anpil. Kòman ou prale? Silvouplè pa imilye m tanpri cheri. M pa imilye w. Tande tande, ou ka fè m kado nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen pa pou piyay. Oh my God! Gad kòman nèg la imilye m mezanmi. Enben ok. Bou m renmen sa anpil wi, m renmen ti bo sa yo anpil wi. Ni mwen tou papi. Antouka kòm ou di ou pral fè aktivite lakay ou pou manman w, enben m pap kenbe w twòp non, enben ale. Enben ok. M espere n, bon kilè n ap wè la? M toujou gen tan pou ou, a nenpòt lè w rele m w ap jwenn mwen. Èske demen aprè midi n ap ka wè? M panse sa. Antouka men pa gen pwoblèm, enben kòm e devan w ap pase, ban m tou mete w nan kafou a la. Enben ann ale la. Dat m vin la m panse map vin jwenn misye la l poko vini banm bal on apèl pou mwen. Alo. Alo. Dat sa map ret tann ou la ou poko ka vini. An non pa gen pwoblèm men m prèske rive wi men m prèske devan kay la la. Prese vit ou konn frèm nan banm pwoblèm prese vit pou vini poum ka ale. An ben ok pa gen pwoblèm map fè rapid map rive sou ou kounya. An byen ok. Dakò cheri. Pase. Bonsoir. Kòman jounen an te ye pou ou menm? M anfòm wi, e ou menm? Ou konnen, m pa t tèlman nòmal. Oh Lala, kòman w ye? Anfòm wi cheri a, e ou menm? Kanmenm, dat m pa wè w. Pa kraze w tou non. Pitit. Ki bò van k voye w la pitit? Monchè, ou wè van sa k voye m la? Monchè, si l pa t voye m kote m ye la m kwaze avè w, anfen, m pa konn kòman m t ap pase. M gon bagay pou m di w pitit. Oh, kè m cho, di m non. Ann ale pitit, nou pa ka ret la, ann al kote l la m pale. Oh, oh, hey. Sa k fè sa? Absans ou te manke m anpil. Enben chita non pou nou ka pran chita. Finalman, di m sa k pase non. Frè m nan k ap ban m pwoblèm, frè m nan pa vle m mache, li pa vle m. E veye m veye l m vin la wi. Kòmsi, ban m di w, misye poko janm kite afè bagay jalouzi sa toujou? Non. Bon, m panse, bagay jalouzi sa, èske se sèl rezon ki koz m pa ka genyen nan men l? Bon, frè m nan ap ban m pwoblèm, kòman m pral fè renmen? Men, m panse, sa pa yon pwoblèm, nou ka jere sa antre nou. Sèlman si w ap prezante devan frè m nan sèlman m ap renmen avè w, apre sa se pou sa m dezole m p ap ka renmen avè w. Anben manman nou rive wi, fè ke la pou nou ta chita pou nou pale wi. Kòman pou n chita la? E la ou t ap mennen m nan? An nou mèt e pale n ap fon ti pale. Enben, kòm pa gen pwoblèm, ban m tou chita sou wòch sa la e ou menm kote w ap chita? An pou vle sa pye ap chita wi. Enben, mwen m chita la, ou menm chita la. Ou konnen vye pye a pa bon. Manman, yon bagay mwen gen pou m di w, manman. Enben, m pa gen pwoblèm, e pitit mwen, yon sèl pitit fi a m genyen. Mwen m tout sa w vle di m m la pou m tande w. M pa konn si l ap nan sans ou. Esplike m pou m tande. Ou konnen m avèk yon eleman. M tèlman renmen eleman anpil, men y ap fè m pa mennen eleman kote w poutèt karaktè w fè m pa renmen eleman kote w. Pou Bondye fè w deja konnen. Ki eleman sa? Monchè w konn sa m ap di w? Pandan m ap pase monte pandan w wè m ap vini an la, m kwaze a yon jenòm. Ou pa bezwen di m pitit ou damou l, ou renmen l? Hey! Wouch pitit, ann kite sa pitit, ban m fin ba w bagay yo nan on ti mamit. Ban m di w yon bagay. M ap mache, epi tou konsa telefòn mwen sone, m pran l m ap pale. Epi pandan telefòn mwen sone an, epi e konsa, m prale epi m wè jenòm nan. M pase m pa menm salye l, l ap rele m, l ap rele m. Men pou jan m wè mesye a ou menm. M tèlman mal regade misye anfen. Epi lè m rive pi devan, lè m ouvè bous mwen pou m met telefòn mwen, lè m fin pale, lè m gade m pa wè bous mwen ditou. Ou konprann? Lè m gade m pa wè bous mwen, m ouvè valiz mwen m pa wè l. Kounye a la m di kèt e pa de kote non ni e pa de moun tou m te jwenn sou wout la e mesye a. E mesye a te jwenn. Men m te tèlman repouse misye, anfen m pa wè kòman m pral poze l kesyon pou m di l si l pa t wè yon bous mwen men kanmenm m ale kanmenm. Kounye a lè m rive misye repouse m, repouse m, li repouse m, sa m jan m te imilye l la konsa l imilye m. Kounye a m pa wè kòman pou m fè, misye tèlman bon moun, li ban m bous la. E manman, yon ti patnè te rele Black Best wi. Black Best, koute non, Black Best. Ou pa tande non, sa k gen ti bab long nan? Wi. Ou wè. E pa li menm m di w m pa vle pou ou a? Anben ou ka pa vle mwen, m vle l manman. Kòman ou pa vle l mwen, mwen menm m pa vle ou menm ou vle l la? Kot bagay sa sòti? Kòmsi kounye a e ou menm ki te fè m Anben manman tout moun gen opinyon pa yo. Lò ta. Pa, pa ban m bagay sa kenbe paske se mwen menm ki fè w, si m pa chwazi yon bagay pou ou pa ka di m se ou e li ou chwazi paske mwen k konnen kisa k genyen nan lavi. Ki rann ki fè m di w m pa dakò m nan afè lè fini. Gade byen pou wè ki laj ou pou gen t ap di m ti patnè k rele Black Best. Anben manman depi sou non moun nan tou. Black Best. Eske grann mwen pa t vle papa m pou ou? Enben, pou sa menm ki fè jounen jodi a mwen m chwazi se mwen ki pou gen, ki pou vle yon moun pou ou, paske ou pa konn nan ki fason ki fè m di w mwen pa vle l pou ou a. E paske lè grann ou te konn ap pale, m pa t konn tande jounen jodi a sa m ap, e depi w fèt kot papa w, ou jwenn ou gen papa? Non sa w ap di a m poko konnen paske e li m renmen. M p ap. Kòm ou santi w gen laj pou w renmen, e kesyon pou w ta aprann pwoze m pou w mande m kot papa w avan pou w ta ap pale m pawòl renmen, blag bès. Wè manman, ou pa ta vle m avè l, e tou dayè tou m ap sove m pral lakay li. W ap sove w pral lakay li? Enben rekonpans lan pa lwen cheri. Rekonpans lan pa lwen. Bon, m panse, prezante devan frè w lan, se pa yon bagay ki kòmsi, m te ka di, ki p ap nòmal. Dayè, li pa yon dyab. M panse, menm ke l te yon lyon, m gen yon fason m t ap pale ansanm avè l, just, li t ap eseye konprann mwen. Anben fè sa pito, lè sa m ap ka renmen avè w. Apre sa, depi e nan lari m ap pale avè w, m p ap ka renmen avè w paske frè m nan pa vle m pale avèk moun nan lari, epi tou, li pa vle m remake nenpòt moun. Fò m di w byen, ou konnen m renmen w anpil. Daprè mwen menm, m deside fè tout sakrifis pou ou. E vre? Wi. Si se pale ansanm avèk frè w k ap enpòtan, m ap oblije fè l. Dayè, m ka eseye konprann, pa gen yon moun ki pa jalou. Men, gen tout fason pou pale avè l. Li ban m bous la. Mwen, lè l fin ban mwen l, mwen kontan, m pran kòb. M ba li, l di m li pa bezwen l. M di l m renmen l, m ap souye l, li pa kyè de mwen. Alafen l ale. Kounya la, e jan m di w la, m bezwen. M mande l nimewo l, li pa ban mwen l, m bezwen pou rann mwen sèvis pou ka ban m nimewo l. Misye chita anba. Epi, depi w rive sou li, w ap wè l gen yon mayo manch long nwa, yon bichou sou li ki gen yon mayo arèl pase epi pantalon nwa. Ban m di w yon pawòl. Wè si yon lòt moun m pa t ap fè l non, e paske w zanmi m trè lontan ki fè m fè l pou ou. Tande? Zanmi w pa sipoze metrize yon moun, e paske w zanmi m ki fè m ap fè l pou ou. Tande cheri a, nou pa ok, cheri, pa gen pwoblèm, se pa mwen. Ki pa m ap jwenn ou kòmsi si m ta wè pou m ba w nimewo telefòn mwen. Wè depi w fè sa rapid ou ka menm jwenn mwen kanpe la. M ap tann ou, m bezwen sa. Oh, m bezwen. Anben ok cheri. M pral pran nimewo a epi m ap pote l ba ou. Pa met may sou li dè ou konnen yon moun konsa m ye. Yes menm! Bon bagay nèt, ok. M ap rive sou li. Ok, pa pèdi sa tou non. Anben ok cheri, m lage wi. Pa gen pwoblèm cheri. Anben ok bebe. Ou sonje m di w ou ka jwenn mwen la? Ok cheri. Ou mèt ale. Ok bebe. Dakò sista. Kòm manman ou di m kot papa, natirèlman kot papa m menm? Ebyen, e sa ou te dwe gentan mande m avan pou w ap pale pawòl renmen an, paske depi w fèt, ou jwenn ou pa gen papa. Kòmsi mwen menm, mwen sa k fè m pa t ko esplike w. M te panse ou potko gen laj pou sa, m pa t vle kòmsi pou sa te deranje w anpil. M ap kòmanse esplike w li kounya. Sa k fè w pa gen papa? Menm jan mwen m ap pale w jounen jodi a, grann ou te konn pale m, li te di m konsa, li pa vle nèg sa pou mwen, mwen m te fè, m te wè se sa. Kòm yo di w sa w plante se li w rekòlte. M te leve m ta jwenn li enben, li fin ansent mwen, lage m nan kay pou kont mwen, kite m. Epi tou, l ale, l ale mwen m pa janm tande nouvèl li pou jis mwen fè w jounen jodi a, gad wotè w ye, se mwen menm k ap pase mizè avè w. Konbyen moun ou wè k ap pase? Ou pa wè tèlman m gen depi menm gason m pa pran ankò? E pou sa wi, m pa janm pran lòt gason m ret nan kay la ansanm avè w, m pa janm pran yon lòt gason paske sa ban m depi. E menm depi sa w bezwen tou. Ah, e pou sa manman? Wi, e pou sa menm. E pou sa m wè w pa janm pran gason an? Wi, e pou sa menm. Anben manman, tout moun pa gen menm santiman, menm si jan papa m te fò la, anben Black Best p ap fè m tou. Depi sou non sa, Black Best sa, m deja wè non sa p ap itil ou anyen. E ti bab long sa m wè, ti bab lonje sa, e ap vin pran pòz ti bab lonje. E m di w deja m pa renmen nèg sa pou ou, e w ap jwenn rekonpans la. Ok, fè sa epi tou ou fin fè sa epi m ap renmen avè w apre sa. Si pa sa w fè m p ap renmen avè w non. Men non, tou senpleman, ou konnen m pa konn kote l poze l pi fasil. Ou menm ki ap just fè m rankontre ansanm avè l pou n cool. E sa m ap fè, lè w ap prepare pou rankontre avè l la, w ap rele m epi tou mwen m ap di w kote pou w al rankontre ansanm avè l. Enben, m pa gen pwoblèm cheri, m ap rele w. M panse, imedyatman m fin pale ansanm avè l, tout bagay ap ok. Wi. M t ap swete sa. Enben, m p ap tèlman kenbe w anpil. Paske m pa ta vle si misye t ap vin la pou l ta fè yon seri de bagay ansanm avè w. Just mete m nan pwoblèm tou. Enben m pral ale wi paske m pa gen pwoblèm. M pral lè l vini l ap pale. Enben, pa gen pwoblèm non cheri. Ann ale non. te tounen ansanm avè m la tann mwen nan wout non. M pa ta mache rive jis anlè sa. Mwen m pa tounen ansanm avè m, li pi enpòtan vre wi. Oh, apa w retounen? Ah, ou konnen, m vin deyò, paske m pa vle fè, m pa vle moute jis anlè sa, ou pral avè m epi w ap tann mwen nan wout la anba. Ah, ebyen ok, pa gen pwoblèm sista. Nou prale? Anben, n ale non cheri a. Ebyen ok. Menm pafwa mwen lè map dòmi avèl se yon map panse. Ou pa wè chak ou banm manje nan kay la m ka manje avèl Ou pa janm ka manje enben vin fè bwa kou long lè sa wap wè si lap renmen w vre. E lè sa wap wè si lap renmen w vre. Fè bwa kou long poutèt mwen. An e pou sa fè lè m ba w manje ou pa manje a. Enben pitit mwen ou deja rive kote w prale. Anben gen lè si w t rive a mwen menm paske mwen m tèlman renmen nèg sa mwen. Paske w santi w deside se sa e sa w deside. M pran m anvi pran desizyon m. Ou anvi pran desizyon? Ki laj ou menm? Ki laj ou? Enben pa mwen k fè w. Anben manman, e 15 an m genyen wi. 15 an m genyen 15 an. E w konnen trè byen w gen 15 an. A vle di 15 an ou gentan santi w gen laj la? Wi, 15 an. Laj majè yon moun se 18 an. Bon menm a 18 an m p ap ba ou, m p ap ba w dwa sa pou ta deplase. Paske ou wè Jack Choukounou ki kòm yon granmoun k ap travay ansanm avè m lakay la. Enben se li k ede m pase mizè avè w ki pa papa w. Ki ede m pase mizè avè w jis ou rive kote w ye a. Mwen menm m p ap dakò. Yo konn rele moun Jack Choukounou? Oh oh! Ey, men misye wi. Mwen m pap rive non, map ret tann ou la, map kanpe nan kwen sa la, map ret tann ou, tande. Oh, ale non. Sa nap chita fè la? Ah, ou konnen baz, ale non. Ok. Fè sa vit wi men. Sere nan kwen an la pou l pa wè w. Dakò baz. Ok. Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye? M trè byen wi gras a Dye. Oh, m twouve w trè saj wi. Ah wi? M rele w vin jwenn mwen w salye m an premye. Ale. An palan de mwen w chita bò lari an, kisa w ap regle bò lari an? Ou pa wè m chita, ou deja, ou gentan nan manti. Pè a wè k ap travay lakay la ansanm avè m nan, se li k kòm pase kòm papa w. Anben m konnen sèvant ou mete lakay la pou mwen, m konnen bann ou mete lakay la pou mwen. E vre, enben ou konnen w p ap respekte l. Jiskaprezan, menm lè m ta lakay la, Black best manman, Black choukounou. E li kap fè sèv bòn mwen wi, bòn marim netwaye soulye lè marim ap pati. Kap fè bòn mariw. Jack choukounou pa yon fi pa ka fè bòn mariw e yon jeran lakou m genyen. Lanbe lap fè jeran lakou m tou. Se yon jeran lakou m genyen men m pa tap janm ka lage nan men paske janm wè w ki tap pran pòz maledve w sou mwen la. Al lage Jack Choukounouw nan men w kòm papa w mèt di se li k pase pou papa w kounye a w pral derespekte l e m pap ka dakò bagay sa e fini e bòn ou e ti bab long sa m wè a e m tande non Black Best sa kòmsi li menm tou li ka jere li ka pran jeran tou. Ah wi l ka jere li ka jere anben menm jan menm jan. Mwen paske m pa lage tèt mwen nenpòt jan ki fè m te m te arive pran Jack Choukounouw kòm jeran m e tou m respekte l li respekte m tou rann jounen jodi a l ka lakay mwen. Menm jan w pran Black Choukounouw pou bòn e konsa tou wi. Ou saj anpil wi. Anpil. Sak pase menm? M anfòm. Kòman w rele? Lala wi e ou menm? Non m rele Stoud. Ou poko tande pale de Stoud? M toujou tande pale de Stoud men kòmsi jan m poko janm rankontre ansanm avè l se ou ki Stoud la? Wi, kisa yo di w Stoud ye? Bon, se yon gran atis. Oh, ou deja wè sa? Ou pa ta renmen patisipe antanke youn nan atis Stoud Production yo? Wi. Wi. Men pa ki mwayen ou ta renmen patisipe avèk mwen? Bon, m vle pran nimewo telefòn ou pou m ka rele w pou m ka toujou kominike ansanm avèw. Ah, mwen pa pran moun nan gwoup mwen nenpòt fason non. Oh non. Bon, ou pa konn son moun ki bagay. Dayè ou ka ban m nimewo telefòn ou pou m rele w silvouplè. Non. Pou m ta ba w nimewo telefòn, e pa nan gwoup la sèlman pou m ta bezwen. Gen lòt bagay ankò pou m ta ba w nimewo telefòn. Anben pa gen pwoblèm cheri, banm nimewo telefòn ou m pa gen pwoblèm ap sa, ban mwen l. Ok. Ey, m pa bay nenpòt moun nimewo telefòn mwen non. Oh non, ou mèt ban mwen l e mwen w ap bay nimewo telefòn nan. Fon ti vire m wè w. Oh, tèt chaje. E konsa pou w tande, mwen menm dayè tou. M tande, lè fini gade ti figi tifi a, gade, pa fè m, wè m pa vle fè aksyon sou w la, pa fè m tire kou sou ou tande. Anben ou ta fè m yon bagay, m ap tou leve m al jwenn li tou, mwen m ap tou leve m al jwenn li. An e sa w bezwen? Enben m p ap fè w sa non, m p ap fè w li men m ap tann ou paske m konnen laj ou pou w ta sot lakay mwen e ou p ap ko ka sòti, vrèman laj ou ta oblije sot lakay mwen ta 25 an. Bon mwen m p ap dakò sa toujou. 25 an? Wi. 25 an. Ki lwa k di sa? Lwa pa m nan k di sa. Lwa pa m nan. Anben m ap fè galon sèl ou. Ou menm ki ka konnen, men mwen m di w sa. Mwen m di w sa mwen menm. Anben galon sèl la koule, m p ap fè galon sèl ankò non, wi. Galon sèl pa m nan poko koule. Anben l koule, m p ap Li poko koule cheri. M p ap konn ou sèvis sa, e lavi ap mande sa, ou tèlman byen viv alèz. E ou nève m, ou nève m, ou nève m. Ou nève m epi pito m devan pito m pa t jwenn ou lakay. Pito w pa parèt lakay la ban mwen. Lè m bezwen bagay ou ban mwen, ou pa ban mwen. E vre m pa ba ou l. Anben m jwenn yon moun k ap ban mwen, m pran li. Lè m ap ba ou l la wa di. Epi m di w ann ale wi. Mwen m pa ta prale, m t ap tou al lakay li mwen. Bon ou pa ale, ou pa ale. Si w bezwen nimewo telefòn mwen w ap vire. Pou m wè si m gen, si m ka pran nan gwoup la. Ok, men m fon ti vire pou ou. E je m ou bezwen pete. Tout fason w ap joure, w ap vire a, e je w bezwen pete. Ou gen pwoblèm, ou di m vire, m vire. Anben ban m nimewo a m ale kounya. Ok. Men, mèt ou anrejistre pou ou? Wi. Non kontak la rele sou. E pa bay nenpòt moun nimewo telefòn. Non, m p ap fè sa, m p ap fè sa. Ou mèt ban m nimewo telefòn nan, fè m konfyans non. Ou wè nimewo m ba ou a se yon nimewo prive. Se pa nimewo sa m mete sou YouTube. Ok cheri, ou mèt ban mwen l. Dakò. Tout, pa vre? Wi. Ok cheri, n ap pale yon dezyèm fwa, pita m ap rele w. Jis pita w ap rele m? Ou te sipoze gentan rele m depi pandan m avè w la. Non cheri, m ap rele w pita paske telefòn nan di chaj, fò m al pran yon ti chaj anvan. Anben ale non. Anben ok. Yon lòt fwa? Ok. Dakò. Ey, ou pèdi wi. E desann w ap fè wi. Cheri sa pa anyen, ou wè m wè w la sèlman m gentan satisfè. M tou tounen lakay mwen. Ah, non monchè. A e may w ap mete. E pa vre cheri, m pa ka met may sou ou. Enben ok. Ok. E bouda fanm nan di fè kredi ma peye. Komanman! Waw! Sa k tonbe, sa k tonbe. Nou bon pitit. Oh oh. Ou bay malè, de kòmanse met fanmi. Sou moun nan bagay sa oh. Bon nimewo telefòn nan, nan di fon ti vire la. Oh, pa vire pitit. Oh, oh, di nimewo telefòn nan, m pran l. Ok, byen rapid. Bon, ay konsa l ye baz. Ebyen, ban mwen non, ban mwen non pitit. Misye cool wi menn, pou jan misye ap pale a la, la tire m tou wi. Oh, sa di m konsa. M pa konprann. Non monchè, la m pa nan sa. Misye ap tire m tou, antouka m nan dènye nimewo a, m ap ba ou l. Ou konn sa m vle ba ou men misye ap tire m. E zanmi m ou ye menm? E zanmi m ou ye menm? Monchè, bon telefòn nan dichaj mwen pran nan sa. Ou konprann sa m di w lan? Mi cheri a, m pran nimewo a. Oh, kòd moute sou li, se sa. Oh my God! Ok. Kèt mesye! A jodi a m wè se jou m, se jou prefere m, se jounen prefere m e Bondye fè m te pran lari an. Se bouda fanm nan byen chita, li anfòm ekspresyon fraksyonè. Bagay seye wè fanm sa, sa m bliye m p ap fè. M ap manje l ak de grenn sèl. M ap manje l ak dan. Kèt li lè pou m al lakay mwen. Demen si m ap pran lari ankò pou m rankontre yon lòt fanm ankò. Lè m fin goute l, si m wè l bon, m ap mete l nan pwodiksyon. Si l pa bon, m p ap mete l nan pwodiksyon. That's it. Si m te ka rankontre yon lòt ti grenn ankò. Ebyen ok sista. Ok. Merci beaucoup wi menn. Ou pa pèdi sa dakò? Dakò chérie. Kòman l rele? Stud. Ok pa de pwoblèm chérie. Oh anben sista m ale wi m pa rete. Anben ok. Ok madam. Kèt mesye. Pou jan m wè, pou jan m wè ti gason sa byen kanpe yon bon ti gason konsa, ki sa k te pran m t al ba l nimewo telefòn nan? Kèt! Gade yon erè m fè. Antoulèka m wè manzè ap di sa, mwen menm ansanm avè l nou gen pou nou fimen yon sigarèt nan de pwent. Paske mwen menm nèg sa m p ap pa kite l vole. Nou kontinye pale tande, dayè mwen ki t al pran nimewo telefòn nan e mwen ki konnen. Depi l ap fè kaka m ap fè nèg la bloke l dayè. Kèt! Apa nèg la gentan ale? Ah! Kanmenm l ap rele l sou telefòn m gen minit dayè. Kou m rive m rele l. kenbe menm? Sa k rive menm, bòs? A pa n poze non, maestro. A m pa wè w ditou, man. A ou konnen, nèg la ap pase mizè, man. Oh, mwen ap bèl ou, papa. A ou konnen. Ann chita la, tande, m gon bagay m eksplike w, man. E vre. Sa k pase menm? Sa k tonbe menm? Yo, chita mafya. Sa k gen menm mafya? Ou konnen dosye nan ba afè dosye jèn jan menm. Yo, gon demwazèl m tèlman renmen manzè menm. Men m ta renmen pou ban m yon konsèy de sa m pral di w la menm. Ou pa janm vye bay jèn jan menm. Yo. Oh! Kèt, ban m rele jennonm m te pran nimewo nan men l lan non. Paske l enterese m anpil wi. Oh, apa apèl la pa ka pase non. Manzè pa ka pran pasyans menm l ap rele m toujou. Alo. Alo. M la deja wi cheri, pa m pa janm wè w. M prèske rive wi, apèn 2 minit. Nan mwens 2 minit m ap rive sou ou. Anben vin kote m non. Ou mete m chita pa tann dat ou pa janm vini. Anben oke cheri, m ap tann ou. Enben oke cheri. Anben oke. Dakò. Mesye. Hey! M pral montre Christelle jòj. Christelle la m pa konnen. M pral montre l jòj. Christelle panse l ka gen bon ti gason sa nan men l? E jan m ap genyen nimewo pou li ap fè grimas. L ap konnen. M tann li rive. Oh oh, tèt chaje. Lè ka m fè pou nou m tann li rive, lache m ka pale ansanm avè l. M p ap kite nèg sa pou Christelle dabò. Ou konnen m renmen manzè anpil menn. Men, m santi manzè renmen m tou wi. Men, manzè di m li gen yon sè l ki koz, yon frè l ki koz li pa ka renmen avè m. M ta renmen w ban m yon konsèy de sa menn. Kòmsi frè a ap bay panik menn. Frè a ap bay manzè anpil pwoblèm menn. E ou renmen manzè? Yo! San blag menn. Vre? Yo pwoblèm tou menn. Se jan medam yo ap bay fake renmen deyò a la menn. Sa k tonbe kouman w fè damou konsa menn? Monchè, m pa ka di non menn. Men lè m di w gade, bèl timoun menn. Konnen nèg p ap bay a tenten menn. M konnen sa bon. Bèl timoun. Mwen pa gon kote w fè m fè kwaz mwen pa bèl moun ou fè m bay menn. Rete, sa k pase menn? Ou pa pou kont ou menn? Yo, m vle w ban m yon konsèy menn. De sa menn. Pase m pa santi m alèz menm. Men manmzèl di e frè a sèlman k ap ba l pwoblèm bay. Sèlman frè a menm. Apre sa pa gen lòt bagay, lòt anyen ankò. Menm. E ou pa rekonèt frè a? Bon, sa vle di li konn, li eksplike m li. Jan l eksplike m misye a, m konn wè l. Men mwen menm avè misye, nou pa gen yon alyans ansanm. E vre wi. Manzè rele m men ki bagay enpòtan l pral di m? Èske m ap ka mete l nan pwodiksyon an vre? Selon jan l pale ansanm avè m, m ap swiv pou m wè. Kyèt, dat m ap tann mesye a la? Gen yon lòt moun ke w ap tann? M ap chita tann ou la, konnen se lòt moun sa m ap tann nan. Men mwen. Kòman w ye? Ah, gras a Dye mwen anfòm. Men gen kèk ti bagay ki te manke. Sa k te manke w konsa? Prezans ou ki te manke m. E vre. Absans ou te ban m anpil pwoblèm. Mwen menm tou wi. Absans ou te ban m anpil pwoblèm tou wi. Ki kalite pwoblèm absans mwen te ba ou? Anfen, tout pwoblèm ou wè absans ou ba ou a, e konsa absans, jan, tout pwoblèm ou wè absans ou ba ou a, de menm pou mwen menm tou absans mwen ban mwen tou. Èske ou konn ki pwoblèm? E pa, mwen, e mande m mande w, di m, ou pa ta ka, premyèman nou pa gen menm dopamin. Nou pa gen menm gwoup sangen. Ou pa ka di pou yo gen menm pwoblèm. Cheri, lè ou bò kote m nan, nou son sèl wi. Ok, m konprann. Ok, sa k pase menm? Ebyen, sa k pase? W ap chèche, m ta di ke w ap chèche yon alyans, ke men si w jwenn frè a sou wout la, menm kote w jwenn li sou wout la, men, ou gen dwa kreye yon aksyon sou li, epi sa w tande a ou rive, w ap pale ansanm avèk li, menm ke w pa rekonèt, epi w ap mande l yon enfòmasyon. Ou wè sa m di w la? Epi menm kote a, epi jis nou tou fè yon akolad zanmi ansanm. Bon, jan w pale avèk yon moun menn, ou adrese l kòmsi yon ami ansanm frè. L ap bilye konnen si l pa t rekonèt ou menn. N ap tou fè yon zanmi wi. Ou wè sa m di w la? Le moman ke kounye a vin kwaze w nan blòk li menm. L ap gentan di, a, misye yon bon nèg li ye, yon bon zanmi m li ye wi. Lè l vin konnen w avèk sè a menm. Chòk pou l ta bay la, li p ap bay li. Ou wè sa m di w la? E ou konnen sa k grav la? Sèl sa manzè di m, manzè di m pou l renmen avè m, fòk mwen fè tout sa k depann de mwen menm pou m pale ansanm avèk frè l lan, pou m al kot frè li an. Just pou n alèz. E se pa li menm k ap kreye sa. Se ou k pou kreye sa. Cheri a. Wi. Ou konn poukisa m rele w la? Di m non. Ou wè lè m te wè avan e a cheri, w atire m anpil wi. M atire w? Anpil. Ki sa k te atire w de mwen konsa? A cheri, ou, e gason yo konprann. Wè m bezwen ap diskite ki sa k te atire w konsa. M vle di w m renmen w. Oh my God! Ou renmen m? Poukisa w gate tèt ou a? Non, li difisil nan peyi chè sa, nan peyi di sa, pou jwenn yon fi di yon gason l renmen w. Sa k fè l difisil? Lè konsa e nan fèm ou ye. Mwa kay ou bout. Hein? Mwa kay ou pa, mwa kay ou bout. Mwen te di w mwa kay mwen bout? Non, m panse tout bagay. An m di w pawòl. Wè santiman m pap kache santiman m pou ou. Dayè m renmen w, m di m renmen w, kisa ankò? Ok, ki jan de renmen? Ou ka toujou renmen m kòm mennaj men m pa bezwen pou zanmi, kòm mennaj mwen m renmen w. Mennaj ladan tou? Wi. Depi kilè? Se di, w ap jwi? Èske jwe w ap jwe? Non, e pa jwe m ap jwe non. Non plis ni e pa stil m ap fè. Ah. M jis vle sètifye ke si ou renmen m. Ou ka di m ou renmen m epoutan ou pa renmen m vre. Ban m di w, wè, depi sou premye jou a ou ta sipoze wè m renmen w. Pou fason m ap gade w. Hein? Yè m te ba w nimewo a. Bon, m pa t, e pa t pou te renmen, e jis pou m te envite w nan pwodiksyon an. E vre? Wi, e pou sa m te ba w nimewo a. Mwen jis, e pou, e renmen m renmen w, m rele w. M di m renmen w, ou pa ka di pou envite m nan pwodiksyon, pou envite m nan sesi. Se ou m vle moman sa wi. M pa vle pwodiksyon nan moman sa. E ou m vle. Non, si yon fanm bezwen fòk ou bezwen pwodiksyon an. Bon. Paske mwen menm, tout travay mwen e prèske pwodiksyon. E vre. Wi. Te di w, ki kote w ap travay? Yo men, men sèl bagay li di se ou k ap fè tout efò pou rive sou frè a yo men. Wi men, sa vle di, se mwen k pou pale avèk frè a. Imedyatman m fin alèz avè misye, tout bagay ap nòmal. Men fòk mwen pale ansanm avè l. Yo, w pa konn sa k ap tonbe pou ou la? W ap chèche tout mwayen posib pran lari a menm pou w ka kwaze avèk frè a. Ou wè sa m di w la? Si w wè frè a konpòte l nan sans kretyen, antre an kretyen sou li. Ou wè sa m di w la wi? Bèl pawòl ou di. Si w gen chenn nan kou w etire l. Ou wè sa m di w la? Ou te a zanno, etire zanno a. Ou wè sa m di w la? Epi pou w rive sou li, pou w ka jwenn li nan sans li a. Si w jwenn li nan yon sans lari a menm jan ansanm avèk nou, ou jwenn nan lari a ansanm avèk nou. M vle konnen èske ou renmen m vre, èske e pa fwod ou ap fè, èske e pa wè. Tande, bon m pa t renmen w m vin chita la m ap tann ou m di m kanni la m ap tann ou. Hein? Sa vle di w pa konnen sa m di w la? Wi. E raple m non an ankò. Lala m di w, Lala. Lala. Lala, met non nan menm non Lala. Tout, ou wè mwen menm sonje non, paske m te prè pou. M di ok. Non m son atis, non m site tout kote, ou pa t ap ka pa sonje non m. Waw! Depi yè m fè Lala banm nimewo mesye a, m pa janm rele l. M tèlman ap panse ansanm avè l la, m pral ba l on apèl pou m wè. Lè m di w la, m cheri konsa bagay la ye. Eskize, m ap resevwa yon apèl. Alo? Wi, alo? Bonswa. M pa wè kilès non. Wi. M pa wè kiyès non, di m kiyès ou ye non. Christelle wi. Wi Christelle. Christelle, m pa konn Christelle sa non. Ou pa sonje m? Ti dam ki te pèdi bous la wi, ou pa sonje m? Tifi bous, kiyès ki ba w nimewo telefòn mwen? Kèt mesye! Jan mwen ti gason sa enterese m, li ka pran non. Se konsa ou te ba nimewo a, pa bon pou mwen non, men fè tout sa k depann de mwen pou m gen mwen sèl. E ti gason twò obeyisan, m tèlman renmen l anfen. Kite sèl pran tèt mwen. Anplis tou, bon bèl fanm tankou m, sa l ta pran. M ta pran l nan men, plen djòl li epi m pran l nan men. Mwen te nan tèt mwen. Ki bèl ta pase l ta pran l la? Oh! Ebyen, ou pa sonje, si w bezwen konn yon moun, m ba w randevou, nou ka vini. Wi, ou ka vini pou nou rankontre, kòman w fè di m non an? Ou te pataje nimewo telefòn mwen avèk lòt moun? A men cheri, e pa fòt mwen. Di demwazèl la piga l rele sou telefòn ou ankò. E sa pou di l wi. Pa rele sou telefòn sa ankò, tande. Demwazèl la poko konn ki bò l pran la. Alo? Alo? Oh, apa l koupe apèl la sou mwen? Oh, m sezi wi. Antouka, ban m retounen sou wout mwen. Si w jwenn li nan yon sans lari a menm jan ansanm avèk nou, li jwenn nan lari a ansanm avè nou. Men, pa bliye, manzè di m nèg sa tèlman jalou mafya. W ap genyen l monchè, w ap genyen kont ti sa w pa ka fè a menm. Ou wè sa m di w la? M ap jere ti sa. E m p ap ba w manti, si w wè l twò lou pou ou, ou mèt rete kwè w ap lage l nan men zanmi w. Zanmi w ap ede w. Ou wè sa m di w la? M ap fè w gen nan pla men w, alèz. Anben, pa gen pwoblèm non. Jan w di m nan, m ap fè tout sa w di m yo. Lè a depi aprè midi a menm, m pral chèche misye, jwenn pou m jwenn avè l kanmenm. Kòm li di m li gen kote misye konn ap travay, li te mèt bò travay la, m prale, m ap bay brèt pou jis m ta wè ansanm avèk misye pou m jere sa menm. Monchè, se yon gwo travay ki nan men w la, papa. Ou mèt fè tout mwayen posib, tout sa k depann de ou pou w chèche wè l. Paske se gwo travay ou gen. Ou wè sa m di w la, e m p ap kenbe w long, ale wè nan ti bout moman sa la ou ka wè. Pa gen pwoblèm non frè m. Ebyen, pa gen cho non menm. Fè sa konsa wè. Ou gentan di lòt fanm genyen, e pou w ka pa avè m ki fè w di sa. Gason veye zo tande, antouka cheri nou pap rete non. Alè ok. Nou pap tèlman rete non. W ap tou mennen m lakay ou oubyen? Bon. M pa gen pwoblèm. Men nou pap rete. Alè ok. Ok. Kòman w ye? Bon, apa m salye w mal pou reponn mwen. Mwen byen, mwen byen. Wi, ban m di w, depi lè bagay la fin pase a, kòmsi ou tou pa santi w alèz menm menm menm, ou pa byen avè m menm. Mwen alèz e m byen avè w. Si m pa t byen avè w, mwen avè w, m t ap on dwat paralèl, lòt dwat la t ap opoze, lòt dwat la t ap adjasan. Mezanmi, epi m mande w eskiz tout bagay sa yo, mwen m rele w sou telefòn mwen w ap imilye m, ou pa rele w ankò. Poukisa w di m sa? Pou ki rezon? Ou wè moman ou t ap pale ansanm avè m nan, m t ap pale avèk mennaj mwen. Bon m di w, m pa di w pa t ap pale a mennaj ou non, dayè te fèk m te kwaze ansanm avè w. Antouka, bliye bagay sa, m jis bezwen. Ok, premye kesyon. Ok, ou bezwen m, di m. M jis bezwen w pou nou al fon ti soti, bagay sa yo pou nou pale. E fèk, e fèk m t ap pale a mennaj mwen sou plas la wi. E pa sou plas nou prale non, nan otèl, ou pa pral nan otèl avè m? Ok, m pa gen pwoblèm pou m al nan otèl la. Men kesyon m ap poze w la, fò w reponn mwen egzakteman. Wi, m ap reponn ou. M gen 2 nimewo telefòn. Gen youn ki piblik, gen youn ki prive. Wi. Ou rele m sou nimewo prive m nan. Kòman w fè gen nimewo m? Oh, dat mwen ap ret tann misye la anba l poko vini. M preske depasyante la wi. Depi m fè 5 minit m pa wè l la m pral lakay mwen. Ou pat bezwen konnen kòman m fè gen, m bezwen pou m gen nimewo a. M jis gen, m ret konsa m gen, Bondye fè m jwenn li. Lè w di m kòman w fè arive gen nimewo m, lè a m ap pale ansanm avè w. Mèsi. Ah konsa, konsa. Anben si w wè sa, m ap di w wi, m ap di w ki, m ap di w kòman m fè gen nimewo w wi men se konsa jan w ap pale a la ou p ap konnen. Sèlman e chita pou n chita pale, pale, pale epi m ap fè w konnen. Jiska prezan ou ka di m, ou ka di m kounya. Anben ann ale, ou pa pral nan otèl la? Nan otèl nou prale. Sa m pral fè nan otèl? Kòman jounen an te ye pou ou? Mwen anfòm e ou menm? Bon, m pa t fin anfòm nèt non. Sa k fè sa? Ou konnen mwen menm avè w nou te gen yon randevou just pou n te rankontre, sa pa t janm ka posib. Sa t ap boulvèse m anpil. M te just ap panse avè l. Ann wè nou rankontre jodi a. Bon, m panse, rankontre nou rankontre la, se yon plezi pou mwen. E m panse, se yon fyète pou ou tou. E m panse, tout bagay ap posib. Jan m santi kè m gentan lache pandan m rankontre avè w la. Sa k di w tout bagay ap posib? Bon, pou jan m santi kè m kontan pandan m pral rankontre avè w la, m deja wè l ap posib. E aprèmidi a, m remake w vin pi bèl. Anpi tou, e renmen m renmen w ou fè m fè twòp tenten, ou imilye m twòp. Ou wè pandan w ap di sa, e renmen m pa renmen w ki fè m fè w ki fè m fè w fè tout tenten sa yo. Kòmsi w ta jwenn yon ti fanm tankou m renmen w, ou oblije ap fè bagay makak, m pa nan bagay sa. Yon ti fanm tankou w, ki kalite w genyen? Bagay, sa sa fè si w fè yon ti renmen avè m? Ok, pa m pa pa gen okenn kalite lakay ou ki kapab chanje vi m non. Ok, lè nou fonde, lè nou fonde yon fwaye, ki abitid, ki atitid pitit nou pral gen pou l vin yon, pou l vin yon, pou l gen yon bon vi? Ki atitid? M pa wè atitid. M panse lè nou pral genyen an, li pral leve tankou yon kochon. Oh. E vre wi. Oh, yo t ap maltrete m avan yè a, m se chen ki t ap souse zo kay vwazinaj. Si nou ansanm, tout bagay ap chanje paske m renmen w. Kòm e si nou ansanm, lè nou pa ansanm nan ansanm. Kòm yon kondisyon ye, pa janm salye m sou vi mwen. Mezanmi, m fèk kòmanse pran imilyasyon nan men nèg sa. E vre, mèsi. Sa fè plizyè jou nou pa rankontre. Anplis, ou konnen n te gen yon randevou. Ou konn frè m nan pa t vle m mache, e sa k fè m pa t ka wè l. Ok, m te byen bezwen w pou afè dosye frè w la. M gen yon lòt kalkil m ap fè. Si tout fwa m rankontre avèk frè w la, m ka pale avè l wi. M panse l ap eseye konprann mwen. Ou kwè w ka pale avèk nèg sa? Cheri, m pa ba w manti. M panse menm ke li te yon dyab, li pa t ap li pa t ap ka manje m. Pou jan m gen sajès, jan m pral pale ansanm avè l la, l ap eseye konprann mwen. M pa konnen, fò ta al pale avè l pou m konn si m ap ka renmen avè w. Cheri, de tout fason, m panse renmen avè m, se sa k ap posib. Kèt! Gad on bèl moun mesye. Sa pa Ayiti gen bèl moun toujou mezanmi. Sanm lontan m te jènjan menn. M ta gen grenn sa nan menm mesye. Kolangèt bon li gentan pou rive sou mwen, mwen m pa m poko wè may la m pral mete a non. Gen nan tèt mwen deja. Madam. Wi bonswa. Bonswa cheri. Kijan w ye menm? Anfòm wi. Pandan w ap desann la, m pap ba w manti, M rete kwè si w t ap gade ou t ap wè m kanpe m fè plizyè minit. Ou wè sa m di w la? Se yon kouzin mwen m wè k sanble m ansanm avè w anpil wi. E vrè kouzin ou? Anben w konnen e pitit Bondye nou ye, nou ka sanble. De tout fason, apre bò kote w, pou mwen menm m pa gen anyen ki posib ankò. Tou senpleman, dòmi m, manje m, Bwè m, m panse se ou menm. M pa di plas pa m pa bò kote w e plis tou m pa di plas pa w pa bò kote m. Jis m ap fè pridan. Cheri, m ka eseye konprann. Fè pridan se youn. E, jan m ap panse a, imedyatman m fin rekonèt frè w la, m pale avè l, l ap wè ou pa fè yon move chwa. E vre, sa w panse? Genlè e Bondye ki voye w sou wout la la wi pitit. On bagay pitit, m bezwen, on sèvis m bezwen pou w rann mwen silvouplè. M pa konn si w ap kapab? Avèk ou m pa gen anyen k difisil pou ou. Ayè m pa ba w manti, ou sanble kouzin mwen e nan tout sans. Monchè ban m di w on bagay. On travay m bezwen fè men fòk se yon bòkò pou m jwenn. Ou pap ka fè m jwenn yon bòkò kòmsi ki konn travay tankou bò isi a la? Kòmsi ou gen ti pwoblèm? Wi, m gen yon pwoblèm m bezwen rezoud men m bezwen pou mennen m kay yon gangan. E vre? Wi. Men sa deja rezoud. Deja pase mwen, m pap ba w manti. Menm taksi m pap ba w e mwen k ap fè taksi ansanm avè w paske m renmen w. Ah gangan wè m tèlman bezwen al fè travay sa anfen e si m si w mennen m kote a monchè se kèlke choz. M pa bezwen konnen sa w pral fè a cheri pase m gon manbo k ap ba w travay la sou de chez. Yon manbo wi ou di m. Wi. Ou sispèk l ap ban m bon sèvis? Sou de chez. Ah ben ok pa gen pwoblèm ou ka mennen m kounya? Monchè fòk nou ta gon on mo antant pou sa. Ou wè sa m di w la se demen si Dye ve pou m mennen w. Oswa, wè sa m di w la? Demen si Dye ve. Ou pa gen telefòn? Mwen gen telefòn cheri. Ah ok, pa gen pwoblèm. Depi w gen telefòn, m ap pran nimewo paske w di m e demen. Wè. Anben ok. 47. Ok, pa gen pwoblèm. Sa vle di, non an se Love. Ah, ok, Love, pa gen pwoblèm, cheri. Mwen jis. Antouka, m ta swete w ban m bon sèvis. M ap ba w bon sèvis. Paske sa, m tèlman bezwen regle sèvis sa, si m jwenn bon sèvis, m panse w p ap pèdi sa, dakò? Konnen m p ap pèdi sa? Wi. E nòmal tou. M kwè m ap jwenn sèvis nan ou avèk li. Ou pa bezwen enkyete w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri, ou konnen m santi m alèz pandan m bò kote w la. Yon sèl bagay, fè m rete bò kote w plis non. Silteplè cheri. Shit man. Se tout may m ap mete men manzè pa ban m bon non pou m pale avè l. Sa k pase konsa? Men manzè sanble yon ti limena wi men. Sa k pase men? Nan mennen n ka manbo a m pa ka pa bon sou li. Jan m konnen m gen may mwen pou sa, m ap dòmi sou kont li aswè a. Kèt mesye! M mande misye pou l mennen m ka yon gangan, l di m e manbo, ok. Li di manbo ap ban m bon sèvis. M ta renmen lè l fin mennen m kay manbo sa, pou manbo a fin ban m bon sèvis, m ta renmen nenpòt lè m ap pase misye je l ta tonbe sou mwen sèlman li menm ki pou rive sou mwen, li ki pou rele m menm. Yeah.